Bonswa mes amours, kòman nou ye guys? Kòman nou ye se Leisha. Jodi a guys, m pote yon lòt ti videyo pou nou, kòm nan tit videyo a guys, so m pral prepare yon jèbè avèk fwi, yon lòt fason pou Alisha ke m twouve ki vrèman, vrèman, vrèman bon. M di bonbon mwen share li ansanm avèk nou jodi a. Pa bliye guys pou like, pa bliye pou kòmante, pa bliye pou share, kout ko share videyo sa pou mwen guys, so pa bliye pou abòne guys, so lè ke w fin abòne, ale pa anba, gon ti klòch peze li beng pou pa janm pèdi anyen guys, ok so. Mwen genyen frèz, mwen genyen fig, epi mwen genyen e kiwi ke nou wè ki pa dèyè an guys, epi mwen ap fè li ansanm avèk e pòm tou, ok, m ap bouyi pòm nan nan sa. Pòm mwen an, m te gentan kale li deja, pou videyo a pa t yon ti jan vrèman long. Mwen gen yon videyo kòman ke m te konn prepare fwi deja pou Alisha, li sou chèn nan. E, ok, sa nou wè ki parèt tou nwa, se yon grenn pòm li, ok. So, mwen tou kale li, mwen mete li nan dlo, ok, nou konnen pòm, depi ke w kale pòm nan, li vin chanje koulè, ok. La li nan dlo a guys, epi lòt bagay yo tou, mwen pral kale yo tou guys, ok. Li vrèman, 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 vrèman bon. Menm ou menm ki granmoun, w ap anvi, w ap anvi pran yon ti bagay tou lè ke w fin fè l guys, ok. So, jan ke m di w la guys, so pa bliye pou abòne, pa bliye pou like, pou kòmante pou mwen, pou di mwen kisa ke w panse guys. So, nou pral pati pou videyo a guys. Kisa m ap fè? Mwen pral mete pòm mwen an bouyi, ok, avèk menm dlo ke nou wè, m te gentan lave li deja alò, epi kounye a m ap mete li bouyi avèk menm dlo sa, ok. So, m p ap mete twò, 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 twò anpil dlo, paske nou konnen pòm, li p ap pran yon pil tan pou l kapab bouyi pou yon bagay ki vrèman ki di. Ok, apre sa m pral pran tan pou m kapab kale sa yo. La men pòm nan ki fin bouyi, ki gentan frèt, epi kounya guys, so nou pral prepare jèbè avèk fwi an, ok. M ap itilize blendè mwen an paske m te di nou deja lòt bagay ke m te gen an li te gate. Brèf, m t al dèyè yon tèt, m pa t jwenn li, so mwen byen clean blendè a epi m ap fè l ladan l guys, ok. So m ap mete enpe fig avèk yon ti pòm. Dlo pòm nan guys, mwen p ap jete li paske dèfwa mwen konn bay Alisha bwè l, ou di mwen kòm mwen ap fè sa, m ap mete yon 2 kiyè dlo nan chak sa ke mwen pral blende guys, ok. Sa se youn ke mwen fè ansanm avèk pòm avèk fig, ok. M ap fè li yon plizyè fason, yon fason tankou, si jodi a ou vle bay timoun nan fig, ou ba li fig avèk pòm, oubyen si ou vle ba li fig avèk frèz, ok, n ap wè kòman ke m ap fè l, ok. La mwen tou, kòmsi mwen tou blende yon grenn fig ansanm avèk yon grenn pòm, ok. Tankou pa egzanp, tankou pou m di nou guys, so chak jou mwen bay Alisha manje fwi, ok, jan ke nou kapab wè, mwen menm mwen manje anpil legim, mwen manje anpil fwi, mwen bwè anpil kòmsi ji natirèl, manje anpil epis, k ap rann kò, k ap rann kòmsi ke sante a toujou rete nòmal, ok. Pa manje anpil magi. Brèf, m te poste yon videyo sou Instagram, m te gentan ba nou yon ti konsèy, m espere ke ou menm ki te wè videyo a, ou te pran yon ti konsèy, ok. M ap use menm ti bokal jèbè mwen yo guys, so mwen pa jete yo, m te di nou ke m te achte de seri de bagay plastik sou entènèt lan. E pa t la ke m te achte yo. Jis kounya, mwen pa janm, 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 janm jwenn yo. Mwen di bon, m te gen sa ankò, m pa t gentan jete yo, mwen tou ap use yo. Kounya guys, mwen gentan fè 2 ki se fig avèk pòm. Kounya m pral fè, e m pral fè pòm sa ansanm avèk yon lòt bagay, m ap mete frèz ladan li guys, ok. E bay timoun nan sa ke ou wè ki, fè l kòmsi avèk sa ke nou wè ki fè timoun nan byen. M ap toujou mete 2 ti kiyè dlo pòm nan, ok, paske mwen p ap jete l, paske se vitamin pòm nan li ye guys, ok. Bay timoun nan fwi, dayè fwi pa vann vrèman chè, bay timoun nan, dèfwa gen yon ti bagay ke nou te renmen ke nou t achte pou Alisha, tankou yon sison li ye, mete l ladan kòmsi pou bay timoun nan. Mwen menm guys, so, Bondye fè m yon gras, mwen gen Alisha, li poko janm pèdi apeti menm yon jou, menm ni pou lèt, ni pou m ba l sereyal, ni pou manje, ni pou ji, ni pou dlo, ni pou sa ke nou wè m ap fè an la guys. So, li gen yon apeti ki vrèman, vrèman, dèfwa m konn di, oh, sa l manje konsa? Vrèman, mwen di Bondye mèsi. Paske m toujou wè anpil moun k ap di konsa, yo gen timoun sa, li pa ka manje, li pa sesi, li pa sela. Sa konn vrèman, vrèman kòmsi fè m mal, men Alisha guys, so, ba l manje l guys. So, la mwen fin fè dezyèm nan ki se pòm avèk frèz. Kounya guys, so, m ap mete nan sa epi nou pral prepare nou yon lòt ansanm avèk fig epi frèz. Ok, so, jodi a k ap bay timoun nan manje pòm nan avèk fig la, oubyen demen li ka di, ah, m p ap ba li, m p ap ba li pòm jodi a, m ap ba li fig la ansanm avèk frèz la. So, se konsa ke mwen fè l guys. So, lè m di sa, mwen menm ki granmoun nan, w ap anvi pran yon. yon bokal pou bwè, ok? So, la m ap blende li, guys, so avèk anpil, anpil pasyans. So, pa kòmanse al pran dlo, lòt dlo pou mete. Sa yo se fwi, fwi yo deja gen dlo ladan yo, li p ap pran, kòmsi m ta di, li p ap mal pou li blende, guys. Gade pou nou wè kòman li gen yon bèl ti koulè e non sèlman tou, li gou, li gou, li gou, li gou. Ok, guys, so, e se konsa, guys, e timoun yo, si w gen timoun nan, timoun nan pa ka manje, toujou eseye ba, tankou ba li diri, el pa vle diri an, ba li yon lòt bagay pou wè. Men toujou make sure ke li pran yon menm 2 kiyè, ok? Gen moun nan kòmsi depi wè timoun nan pa vle manje, li di, ah, li pa vle manje, fòk ou gen pasyans pou bay timoun manje. Donk, si w pa gen pasyans pou bay timoun manje, w ap toujou di konsa ke timoun nan pa ka manje. Dèfwa tou nou di konsa ke timoun nan pa ka manje, nou nik mete yon kiyè nan bouch li konsa li pouse l deyò, nou di, ah, li pa ka manje, li pa vle manje a. Se pa vre. Timoun nan ka toujou fè yon reyaksyon devan w, men sa pa vle di ke li pa vle manje, ok, guys? So, m ap mete pòm avèk kiwi. Kiwi an, m p ap mete twòp, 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 paske se pa yon bagay kòmsi ke mwen menm, mwen vrèman, m ta di ke mwen renmen manje dèfwa. E dèfwa konn gen kiwi ki vrèman ki si, mwen mete yon ti frèz omwen ladan li. La nou wè la mwen gen 3 fwi ansanm epi m ap blende li epi n ap wè kòman l ap sòti, guys, ok? So, toujou make sure, tankou Alisha li menm, mwen ba li manje, e mwen ba li lèt sereyal nan maten, epi a midi yo m ba l manje, epi lè l vè zòn, lè l, kòmsi lè li vè zòn 2 zè, yo grangou ankò, m ba li yon ti fwi nou wè m ap prepare la, guys, ok? M ap mete sa nan sa, sa li menm m ap fè ban mwen yon sèl l ap plen. Menm ke nou wè l plen lan, Alisha ap bwè tout yon sèl. Sa se gwo, gwo bokal jèbè an li ye. L ap bwè tout yon sèl, yon sèl kou. Li menm ke m di nou an, guys, so, li pa jwe avèk sa ki rele ti manje l, guys, so, se ba li manje l. Li manje tout bagay nèt. Li manje tout bagay nèt, guys. Ok, sa kounye a la, guys, so, m ap mete, m byen kwè se dènye a ke m ap fè. M ap mete pòm, epi m ap mete fig, m ap mete frèz ansanm. Ok, 3 fwi ansanm, epi n ap gade pou nou wè kòman l ap sòti, guys, ok? Epi, mwen ba li fwi chak jou, epi mwen bay timoun nan dlo tou. Lè mwen fin ba li manje, mwen toujou ba li yon ti ji natirèl, plis kawòt, mwen ba li plis ji kawòt, dèfwa mwen ba li yon ti ji zoranj, men nan zoranj la, mwen toujou mete yon 2 oubyen yon 3 kiyè dlo pou diminye asid ki nan zoranj lan. Mwen pa mete sik nan resèt Alisha yo, ok? Pou moun k ap di si m pa mete sik, si m pa mete magi, si m pa mete epis, non! Manje timoun yo, guys, atansyon, atansyon, se timoun nan li pa genyen menm, li pa gen menm kò ansanm avèk ou. Ou menm kò kapab sipòte nan pil, anpil, anpil lòt. Menm ou menm ki granmoun dèfwa gen bagay ki konn manje ki konn kòmsi deranje w. Men timoun nan, guys, so timoun yo, atansyon avèk yo pou mwen, ok? Atansyon. La, guys, mwen sanse prèske fini. M mete li nan sa, epi nan pran kòmsi sa ke m ap fè ansanm avèk yo, guys. So, gade pou nou wè kòman bagay li vrèman epè. Pa al nan makèt pou al achte pil bagay nan makèt, ke bagay kòmsi ke m ta, mwen achte yo, lè m achte yo, tankou la si m ap sòti, si m pral fè yon plizyè jou avèk Alisha, tankou si ke m gentan, kòmsi mwen m toujou gen yo de rezèv. Men sa pa vle di ke pou m pa prepare bagay pa m lakay mwen pou kòmsi pou pitit mwen. Lè mwen fini, mwen pran yon plim, yon fet alò m kapab ekri e sa ke mwen fè lan sou li pou m kòmsi pou m kapab diferansye. Paske nou wè ke nou wè yo prèske menm koulè. E m ap ekri yo kòmsi an abreje kòmansman e lèt lan pa devan li. Epi n ap wè kòman kòmsi yo tout prèske sanble, guys. So, wè koke pou m ka konnen tankou si jodi a m ba l sa, demen pou m ba l sa, pou m ba l sa, pou m ba l sa. Ok guys, so, apre nou va manje l nan chodyè lakay ou pou pitit ou. Bref, jan ke w leve timoun nan, se konsa timoun nan ap sòti. Si w pran tan tout jounen w ap achte manje makèt ba li, lè li vin gran tou, si l ap fè sa lakay pa l oubyen avèk kòmsi pwòp pitit pa l, ou pa ka di e li gen defo pou sa. Mwen menm paran m pa t leve mwen konsa, jan paran m te kòmsi te leve m nan mwen tou grandi konsa. Guys, so ke nou wè la, mwen fini guys, so mwen make yo konsa, ou kapab ekri yo sou tèt li tou, depann de ou menm. Men fet sa ke nou wè m ekri an, se yon fet ki kapab efase byen rapid, ok? Bref, mwen ekri li konsa, gade pou nou wè kòman ke mwen fè li. Tankou sa nou wè, men li genyen, li gen pòm avèk frèz, e pòm avèk fig, men ni pòm avèk fig, epi sa genyen pòm, sa genyen e frèz, sa genyen fig. Ok, sa genyen pòm, kiwi, frèz. Bref, mwen make yo konsa, nou konnen manzana fresa, e plátano fresa, e so mwen make yo konsa, manzana, fle sa. Brèf, mwen make yo konsa, yon fason k ap pi bagay pou mwen, m kapab konnen kisa ke m ap ba li jodi a, guys. So, mwen toujou di nou sa, bay timoun yo manje natirèl k ap bon pou kò. Ou ka achte lòt manje makèt yo, wi, mete la kòm se kòm de rezèv. La mwen fini, guys, ann gade pou nou wè kòman li ye pa anndan. Mwen gen nenpòt 8 jou depi ke mwen fè li. Li rete, m pa mete li anlè a, mwen kòmanse mete li anba frijidè a, li still tou, li still rete nòmal, li pa si, li pa gen anyen, okontrè li vin vrèman epè, li vin vrèman, vrèman, vrèman soup, guys. So, pa bliye pou nou like, pa bliye pou nou kòmante, pa bliye pou nou share si nou renmen videyo a, guys. So, bye bye, n ap wè ankò pou yon lòt ti videyo, guys. So, enjoy. So, ale si l kapab di mwen kisa ke ou panse de li. Bye bye!